Rezon ki fè ke m te mande nou chak grenn nan nou la, pou ki rezon ki fè ke nou la. Paske dèfwa nou konn jwenn yon opòtinite, ou jis pran opòtinite a, men w pa konn enpòtans li, ou pa konn valè l. Konsa tou konn enpòtans li, men w pa konnen challenge ki vini avèk opòtinite a. Mwen renmen le fèt ke anpil nan nou swiv mwen, anpil nan nou konnen m, anpil nan nou konnen petèt lavi m, sa ke mwen pase. Pa gen anyen, pa gen okenn chemen ke m pase ladan l ki pa t yon dekourajman, ki pa t yon disappointment, ki pa t yon la lave men siye atè. Dezan, twazan, katran, alalong, ou pral vin konn valè sa ke m te fè a, lè lòt moun vin ap fè l. So, dèfwa, se pa sa w ap fè a k pa bon, se ou menm ki pwoblèm nan, se ou yo p ap bay pase. Se ou ke yo pa vle. Paske, ou konn gon limyè sou ou. Li pran m tan pou m te konn kiyès mwen ye. Li pran m tan pou m te konnen chemen m nan pa t menm jan avèk chemen tout moun. Ou parèt nan yon store la, ou wè valiz sa, ou renmen l, ou di konbyen valiz sa? 1 dola. Ou ba 1 dola, ou achte. M parèt nan store la, konbyen valiz sa? 10 000 dola. Ban m account ou. Fò m wè sesi, fò m wè sela, anvan ke mwen menm mwen kapab achte. Lavi m se pa yon bagay ki janm fasil. Et ça m'a pris du temps pou m konprann ke chemen m pa chemen tout moun. Wout mwen pa wout tout moun. Toutotan w pa fè lapè avèk le fè ke ou spesyal, ke chemen pa w pa menm avèk chemen tout moun, ou p ap janm ka rive a pwen kote ke ou vle ale a. Ou wè show sa k ap fèt la, rezon k fè ke mwen vin la jodi a, se paske se chemen m. M pa janm bliye wout mwen. M pa janm bliye chemen m. M pa janm bliye moun k ap pase nan chemen m, paske lè m t ap pase nan chemen an, m konn sa m te pase ladan l, m konn difikilte yo. Don't cry, uncle. Don't cry. Se sa k fè ke mwen la. Paske si w pa sonje kote w sòti, ou p ap janm konn kote ke w prale. E menm si w rive kote ke ou ta sipoze rive a, ou pa sipoze bliye kote w sòti. Wout chemen kote w pase nan lavi pou w atenn destinasyon w, se ou menm, se nanm ou, se siksè w, se avni w, se moun ke w ye a. Ki sa k fè lè w blese yon mak rete sou w, ou pa janm bliye w te blese ladan. Li sipoze menm jan avèk wout ou. Wout ou se yon mak ke li ye pou ou. Se yon scar ki stays on your skin. It never leaves. Se menm jan avèk chemen w. Pa janm bliye kote w sòti. Paske depi w bliye kote w sòti, lavi, lanati ap raple w kiyès ou ye. Prefere se ou k raple tèt ou kote w sòti, kiyès ou ye, ke se lavi. Paske lè se lavi k ap raple w, l ap kale w. So mwen se sa k fè m la jodi. Paske m te uncle. M te yon ti fanm ki vin isit, ki pa t gen ankenn pòt d'ouverture. Ki kite kay li, machin li, yon vi de luxe, ki vin lòke tèt li isit. Ki t ap viv san papye, san sipò, san fanmi, san zanmi, san yon djòb, san anyen. Ki fè 12 an ap pase mizè, ki rive yon kote k fè kòlè k frape pye l atè. E menm lè pòt la te ouvè devan m, m ap gade, m wè kote m prale a, men tout moun ap rale m dèyè. Tout moun ap rale m. Paske w wè limyè k sou ou a, ou pa wè l, men tout lòt moun wè l. Tout moun ap rale m dèyè. Tout moun ap rale m. Paske w wè limyè k sou ou a, ou pa wè l, men tout lòt moun wè l. Ou pa wè limyè. Mwen, se sa ke mwen vin aprann au fil du temps. M vin konprann ke, paske dèfwa mwen chita lakay mwen, m ap kriye, m ap di, poukisa yo pa vle ban m pase? Poukisa tout moun ap rale m konsa? Poukisa tout moun ap bloke m konsa? Li te enposib moun ki fèt isit, ki di yo grandi isit, ki vin isit timoun, ki ameriken, mwen yon vye iletre san papye, m ye nan yon peyi, m pa menm pale lang nan menm. Poukisa? Ou fè l tounen yon misyon pou rale m. Sa gen petèt 4 a 5 an m vin konprann ke limyè a ou te wè l e mwen k pa t wè l. Ou te wè limyè a. Se zye pa m. Paske dèfwa kado a nan nou. Siksè a nan nou. Lòt moun gentan santi l. Yo konn pouvwa w, yo konn fòs ou. Men sa pran du tan pou ou menm ou vin santi kiyès ou ye e konn kiyès ou ye. Ou wè sa n ap fè a la jodi an la? Ou wè tout moun ka petèt ap iwonize l, ka pa sipòte l, ka pa sponsorize l. Ou pa la pou sa. Sa rele court terme. Ou wè sa k ap fèt lan la, li rele court terme. M pa janm fè anyen a court terme. Tout afè m se long terme. Se sa k fè m pa mind pou genyen anvan m pou manje anvan m. Kite m grangou paske mwen w ap sove on jou mwen m bezwen manje toutan. Ou mèt rive anvan m. Ou mèt pase anvan m. Ou mèt gen tout bagay anvan m. Men m ap pwomèt ou on sèl bagay. Jou m genyen, m ap genyen nèt. E se sa ki enpòtan pou Sky House. E se sa pou nou tout mete nan tèt nou. Sa se season 1, n ap fè season 2, n ap fè 3, n ap fè 4, n ap fè 5, epi jiskaske se pa nou k pral chèche. Kounye a nou pral selekte kiyès nou vle met chita sou tab sa. Nou pral chwazi ou menm, ou p ap chita sou tab sa. Oh, m ap bay 20 000, m ap bay 30 000. No, it's not about money. It's about standard. Moun ki ba w manje lè w pa grangou pa sansib pou ou. Paske gen moun k ap ba w manje, se pou l fè w wè l ap ba w manje. Li pa ba w manje paske w grangou. Se pou l fè yon lòt moun wè, men wi, m te ba li. Se moun ki ba w manje lè w vrèman nan nesesite pou manje, lè w vrèman bezwen manje, lè pitit ou grangou. Ou wè, mwen menm m toujou ap pale de yon seri de zanmi ke mwen gen, ki pa zanmi ankò, ki se fanmi. Moun sa yo te konn pran swen m, yo te konn voye yon pizza lakay mwen lè m pa t gen ditou. Gran frè m konn ap lakay li jis Maryland, l ap rele Domino's lakay mwen nan New York pou l voye yon pizza. Zanmi m, Madan Alan, ap deplase l gen food stamp, m pa konn si gen nan nou ki konnen kisa yon food stamp ye. Se yon kat ke leta ba ou, yo mete ti kòb sou li pou achte manje, sèlman manje ke w ka achte avè l. Zanmi m nan konn pran yon bis pou 15 dola. Li gen yon food stamp ki gen 140 dola sou li. Li pran yon bis soti Boston 4 è de tan pou l desann New York, vin ban m 50 dola nan 140 dola la. Ou mèt fè m kado valiz sa ki vann 20 konbyen mil dola la, m ap still prefere zanmi m nan sou. Paske jodi a m ka bay tèt mwen valiz la. Men lè m pa t ka achte yon pizza pou m te ba pitit mwen, li te konn ban m manje. So, m swete ke Sky House sa a, li ka petèt pa eksperyans ke nou te vle a. Paske sa se court terme. Men nou pral panse pou long terme. Ok? Lavi court terme, se pa yon fason pou moun viv. E anpil moun sikonbe nan court terme. Anpil moun rense zye yo a court terme. Mwen se sa k fè lè yon moun ap kite m, mwen di w ale, babay.